Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, yo, that mean what's good. Now what's good, what's good, what's good. Now what's hood, what's hood, what's hood. 'Cause we Houwa! Alo tout moun, alo tout moun, sa k ap fèt, sa k ap fèt. M t ap rekòde tout lan. Anyways, guys. Oh, nou te dwe fè sa depi lontan, men. Wouch. Fè kisa? Oh! Oh! Hey, hey! E pa pete sou moun, piten. M ap twalèt sou nou. Mwen menm pete twòp, men. Amazon li menm ye. Ou si sa? Sa k di w sa? Sa k di w se on imon ye? Ann ale. Epi. Anyways, guys, nou retounen avèk nou, avèk ou nan yon lòt videyo ankò, sa fè grimas a figi w. Nan yon lòt videyo ankò. Nan yon lòt videyo ankò. Nou al jwe yon jwèt la. M pa konn kouman pou di sa an kreyòl, paske sa yo se tongue twisters an kreyòl. Sa vle di An anglè, li rele tongue twisters. An kreyòl, ou pa konn mo an. Men, ou kapab konjige l byen lè w di. Ou pa, e sa k pase lè w renmen pale sou moun, lè w sou moun? Se sa k pase. Non, m pa sou moun. Paske ou pa konn sa m ta pral di. M pa sou moun. Lè w sou moun. Non, m pa sou moun. Anyways. I'm on people. Ann ale, on fwa li ye. Anyways, guys. E mwen li ye, e mwen li ye. Nou pral di yon seri de tongue twisters ki an kreyòl. Sa vle di, gen de seri de mo kreyòl ki ka vire lang ou. So, e jwèt sa nou pral jwe. Epi, n ap wè kote sa rive. Ok? Qu'est-ce qu'il y a? Wow, Peter. Qu'est-ce qu'il y a? I just, ou wè m ba on bagay. Scroll down, scroll down. On there. Scroll down. Ok. Ann ale. Ann derape. Ann derape. Alright. So, premye an. Sèt. Sèt tèt chat nan chak sak. Oh! Sa vle di fò l di yo di l mal though. Why? Because lè m te piti, manman m te konn di sèt tèt chat, sèt tèt chat nan sèt sak. Ah, men yo di jan yo vle. Li still vire lang ou. Sèt tèt chat nan sèt, sèt tèt chat. Sèt tèt chat nan sak chat. Sèt tèt chat nan chat chat. Sèt tèt chat nan chat. Ok? Sèt tèt chat. Sèt tèt chat nan chak. Sa w pa ka di, ou pa wont. Ou fèt Ayiti, ou pa wont. E sèt tèt chat nan chak sak. Sèt tèt chat nan chak sak. Nan chak sak. Wow. Sèt tèt chat nan chak sak. Sèt tèt chat nan sak sak. Sèt tèt chat nan sak sak. Sèt tèt chat nan sak sak. Ok. Di l kat fwa, vit. Ann ale. Sèt tèt chat nan sak sak. Sèt tèt chat nan sak sak. Sèt. Talè, talè, tann, tann, tann. Fin griyen, fin griyen dan w. Fin griyen kòk dan w, fin griyen dan w. Ok. Sèt tèt chat nan sak sak. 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 Ok, ann ale, ann ale next la. Next. Next. Anba pla pye, fè pye, plen pyan. Anba pla pye, fè pye. Ok. Anba pla pye, fè pye, plen pyan. Anba pla pye, fè frè pye, plen pyan. Frè pyè plen plan? Sa k plen plen plan? Anba pla pye, flè plen plen. Woy. Flè plen? Wow. Sa w di? Anba pla pye, frè pye, frè pyè plen plan. Flè plen plan. Pyan. Pyan, e pa plan non, pyan. Pyan, pan, pan, pyan. Yo. Oh. Anba pla pye, frè pyè, plen pyan. Anba pla pye, frè pyè, plen pyan. Anba pla pye, frè pyè, plen pyan. Tan, tan, tin, tan, tan, tin, tan. Santi m chinwa ya. Ting, tang, tong. Tyo ta yo fi. Sa vle di met losyon nan pye w. E sa vle di. Wow. Oh, sa sot Gwadloup. Gwadloup. Gwadloup pale kreyòl. Kafe fe, fè fifi, fè fofo, fè kafe, fò fe. Talè, Gwadloup pale kreyòl? I think so. M kwè sa, wi. Kòman te anba a, si Gwadloup pale kreyòl? Yeah, they did. Paske lòt jou m t ap gade yon atik ki, yon madanm ki te Gwadloup, ki te ale devan tribinal, paske li t ap batay pou lang kreyòl lan rete pami kominote yo an, pami kilti yo. Yon bagay konsa. M kwè e te Gwadloup, wi. Yon bèl madanm, yon bèl nègès, yon bèl nwa. Nègès? Yes. Sa k nègès lan? Premye fwa m tande mo sa nan vi m. Sa k nègès? E konsa ou dekrive yon fi nwa. Yon bèl ti. Mèsi. That's how you say melanin. That's like equivalent to melanin. But you just said niggas. No, nègès. Nègès. Ou fèk sot di m niggas. N-E-G-E-2-S-E. Oh! E niggers ou di. Hey! Mèsi, Peter. Ann tounen. Alright. So, sa sot Gwadloup. Kafefe. Kafefe. Talè. Ka, ka, fefe, fè fifi, fè fofo, fè kafe, fè kafe, for, fo, fè. Fè. Kafefe, fè fifi, fè fofo, fè kafe, fò fè. Kafefe, fè fifi, fè fofo, fè ka. Kafefe, fè fifi, fè fofo, fè kafe, fò fè. Kafefe, fè fifi, fè fofo, fè. Ann ale, ann ale. Yo, sa fè, ou konn sa fè m sonje? Yon videyo afriken m t ap gade, videyo sa ap sikile lontan. Kote yo t ap mande afriken an ki non l. Li di konsa ke, what is your name? My name is Onvonvwen. Ay, ay, ay! Onvonvwen, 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 osas. Non. Misye fout yon osas dèyè l. Manman! M ap met videyo pou nou ka wè. Yo. So what is your name? My name? Yes, your name. My name na Ovuvwẹnvwẹnvwẹn Ẹnyẹtuẹnwẹnvwẹn Ugbemugbem Osas. Sa e sa l fè m sonje, kafefe, fè fifi, fè fofo, fè kafe, fò fè. Ok? Sa fre, non. Ann ale nan sa. Gwadloup ankò. Jis Jose jije se vre. What? Jis Jo... Sa k Jose an? I don't know, I think that's a name. M kwè se yon non, wi. Jis Jose jije se vre. Jis Jose, jis, E pa jis. Hein? M kwè sa, yeah. Li gen yon T ladan l, men li silans. T an silans. Ou pa tande T. Ay, ay, ay. T an envizib oubyen T an silans? Li silans, li envizib. Si silans, li sipoze envizib. Jis, Jis Jose jije sa vre. Wow. Jis Jose jije se vre. Jis Jose jije se vre. Ou genyen baz. So, jis Jose jije se vre. Jis Jose jije, javo jije ajo. Ann ale. Next. Se sèl chyen ki ka chache chat. Wow. Se sèl chyen ki ka sache. Chase. Chase. Ki? Cha. Cha. Se. Cha. Chase. Chase. Chache. Chache. A pa di chache. Chase. Chen, chon, chi, chacho, chacho, cho, chen. Ah ouais. Chen, chon, chi, chacho, chacho, chon, chon, chen. Ok. Se sèl chen ki, wa. Se, That's why. Mwen sa yo fè, yo pa met ka, e sa yo mete. Se sèl chen ki sa chase chat. Se, paske se te se sèl chen ki ka. Fò konprann, Ayiti, fò konprann sa, Ayiti gen different dialect. Gen moun ki pa itilize l. I know. M konn sa. Gen moun ki itilize as a. Ki sa? Yo ranplase mo an akoz de, I don't know, because of the place they live in. But dialect lan diferan. E sa fè, kounya la, sa, li, wi, sa ka pwouve ki kote Gwadloup jwenn lang li, Ayiti. Konprann yon bagay. Si yon moun Ayiti wè k pale konsa, sa, se sèl chen ki sa chase chat. Si w wè yon zòn Ayiti k pale konsa, konnen moun sa yo gen orijin gwadloupyen. Ha! Frè e sè byeneme, ban m fè ti koze avè nou. Tèt mwen, e pa fòt mwen. Frè e sè byeneme, ban m yon egzanp. Ou wè ti bonòm sa a, li poko met plat pye l. Ban m gade nou nan kamera. Li poko met plat pye l ann Ayiti. Se yon blan li ye, li fèt isit. Nan peyi blan. Gade li menm. M rayi lè w ap fè m sa. Kisa? W ap lage mason an sou mwen. Pa gen anyen, yon bagay m te wè sou rad ou m ap retire. W ap dige nen w, w ap rele tout Ayiti men epi tou w ap lage l sou mwen. Bon m pa jwenn moun ki reponn apèl la. Anyways guys. Misye, li fèt isit, gade li menm, k ap aprann mwen yon seri de bagay. Bon, e li k montre m pale kreyòl pi byen ke jan m te pale. Mwen menm ki fèt Ayiti an, wi. Li k montre m pale kreyòl pi byen ke jan m pale. Pa bliye, lè w te piti, ou pale franse. Well, yeah. So, ou pa t vrèman pale kreyòl. M bliye tout franse m nèt. Tout franse m te gen nan bouch mwen, m bliye yo nèt. You, yeah. M te lekòl Kamè and everything. Yeah, ou bliye, ou bwè yo. Drink. Glòt. So, gade li menm kounya k ap montre m kouman m pale kreyòl. Li pale kreyòl pi byen pase m. Anyways, guys. Anyways, de tout choz. De tout fason. E sa se te yon reyèl plezi. That was a real pleasure, ann ale. Non, tounen pastè k ap tradui nan legliz yo. Non, non, m pa pastè Wilson. Non, pa fè m bagay konsa. M pa pastè Wilson. Pa gen Wilson la menm. Non, ayisyen m ye, 100%. Pa gen djaz. Peter, e pa sa m t ap di. Bondye. Eskize, eskize l pou mwen, silvouplè. Anyways, guys, e sa se te yon reyèl plezi. Mino Wilson. Nou chita ansanm avèk nou, nou jwe ti jwèt sa avèk nou. E nou chita nou gade si ki enteresan. Bon, konnen m te enteresan deja. Poutèt sa w te marye avè m. Pa fè sa. Fini videyo, moun y ap tann ou, wi. Anyways, si nou te rete gade rès videyo an jiska kounye an la, kòmante anba pwochèn videyo an, w ap jwenn yon shout out nan men nou. N ap site non w nan videyo an. Di shout out an kreyòl. Moun yo ap jwenn yon rele fò. Ayayay! Manman! Moun yo ap jwenn yon rele fò nan men nou. Ok? N ap site non w nan next video an kòm gwo sipòtè, gwo abònman. Ou konprann? So, kòmante. Ou konnen Ayisyen gon mòd, lè y ap shout out moun, yo di w shout outs to. Shout outs to. Chak shout outs la. Shout outs a. Anyways. Mèsi dèske ou gade videyo an jiska kounye a. Mèsi pou sipò nou. Mèsi pou abònman nou. E a la prochèn. Bye. Ou se yon fanm ki bèl anpil, manman. Ann ale, ann fèmen sa, bagay sa. M gon bagay pou m regle avè w, bagay. Kote bouton fèmen bagay? Fèmen, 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 fèmen balan, ann ale. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt. Sa k ap fèt, yo, that mean what's good. Now what's good, what's good, what's good. Now what's hood, what's hood.